Rejèn, Bòs Ebwe, Bebe, Rejèn. Ok, jounen jodi a la nou nan jaden berejèn. Nèg agwonòm yo ap di enben w ap travay pou nou bòs la. Bòs Ebwe ap travay pou nou, nèg agwonòmi m yo. Mesye sa k pase? Berejèn nan e konsa l soti nan pi a mesye, ok. Sa se ti berejèn nan, gen anpil moun ki renmen berejèn ki pa janm konn kòman berejèn nan fèt. Menm jan m sot ap esplike nou, nou pa konnen kòman lòt bagay yo fèt la, ok. So, berejèn nan soti nan pye a konsa, se sa ki pye berejèn nan. Se nan jaden berejèn m ye la, berejèn sa peri ap pèdi pou dlo. Men, kòman berejèn nan fenk premye soti nan pye a lè l ap vini? Li vini konsa. Premye soti li, li vini konsa. Dezyèm soti a, li vin grandi konsa. E twazyèm soti a, wè l soti, li vin arive konsa. Nan lè l vin konsa, nan berejèn sa li menm li vin awouze. Li vin arive wouze, ok? Epi, berejèn nan vin gwo nèg, li vin nwa, li bèl. Tout moun ka jwenn berejèn sa pou yo achte nan mache e pou yo manje. Men jan yo fè yo kalalou, kalalou konsa, se paske berejèn nan li menm ke li pa wouze. Ok, li pa wouze, and then se sa k fè, ou kapab wè berejèn nan, ou kapab remake berejèn nan, li prèske, m te kapab di mouri. E, gen moun k ap di, kote nèg sa pa pase, bagay sa yo, bon, brèf, anyway, m ap tann repons nou, e m ap tann nou tout nèt tou, e ak kòmantè nou, avèk sa de jan, whatever sa ke nou menm n ap vini, ok. Sa se berejèn nan, moun ki manje berejèn anpil yo, ki renmen berejèn, ki renmen tonmtonm berejèn, ki renmen legim berejèn avèk pil vyann. So, sa se pye berejèn nan. Gen anpil moun ki pa t konn sa k rele pye berejèn nan, jodi a nou konnen l. E nou wè kòman berejèn nan li menm ke l ap vini la. Si l jwenn dlo, l ap fè plis, plis, plis bagay. N ap renmen plis pase sa. Sa se yon grenn berejèn n ap gade la ki anba fèy. So, ou menm, moun yo pa gen leta k ap ede yo, se sa k fè ou kapab remake berejèn nan konsa, berejèn nan pa gen dlo, berejèn nan pa wouze, se yo kounye a k pral fè efò pou yo wouze li, ala motè, bagay, blablabla. So, anyway, n ap tann tout moun, e ou menm ki la pou patisipasyon pa nou, vini ede kiltivatè yo. Paske san kiltivatè mesye pa gen peyi. M pa pou rive twò lwen papa m kanpe la. Vle ou pa vle, viktim nan se jenès la. Pi that's it.